Izo resevwa, si w vle yon moun koupab, si w vle mete l nan prizon, ou konnen kiyès ki koupab? 100 000 moun sa yo ki abone avèk Izo sou YouTube li. Gen anpil moun ki di konsa pati, sa pa regade w. Wi sa pa regade m. Mwen m ap fè, sa pa regade m non. Men jodi a m ap fè menm jan avèk moun ki vini anba video mwen ap joure m. M fè menm jan avèk yo. Menm si bagay la pa regade l, l ap fè sou moun. E jodi a m ap fè sou moun. Wè mwen menm, mwen pa janm fouye pye m nan zen ki pase Ayiti. Mwen menm, m pa janm fouye pye m nan zen ayisyen. M pa janm pale de tèl bagay ki te pase Ayiti, m pa janm bay opinyon pa m. M pa janm fè sa, paske sa pa regade m. Men jodi a, mèsi anpil Enigma, mèsi anpil, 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 anpil. Men jodi a m ap fè sou moun, m ap fouye ne kote pa pou mwen. E gen moun sou rezo sosyo yo, m ap pale de Ayisyen jodi a wi, m ap fouye nen mwen kote pa pou mwen. Jodi a m ap fè sou moun, menm jan avèk moun ki kòmante anba video mwen ap joure m. Yo pa konnen sa k pase, yo ap joure m. Jodi a m ap fè sou moun wi. M ap fouye pye mwen nan zen ayisyen. Sa se premye fwa e mwen kwè ki se fen fwa tou m ap fè sa. Gen anpil moun ki di konsa, o pati, non, pati non, yo ap pale sou Facebook. O, e nou vle konnen kiyès ki pote plak YouTube e pou, kijan misye rele? Pou, e m tèlman pale de li, m gentan bliye nom li. Pou Izo. Wè gen anpil ayisyen ki di konsa sou rezo sosyo yo, sou Facebook, oh, nou vle konnen kiyès ki pote plak pou Izo. Oh, ann konnen kiyès ki pote plak pou Izo. Ann mete l nan prizon, ann mete l nan prizon. Ouvè je w, ouvè je w. Mèsi zanmi m, mèsi Pierrot. Zanmi m yo, ouvè je w. Si w vle di yon moun koupab de plak Izo resevwa, si w vle yon moun koupab, si w vle mete l nan prizon, ou konnen kiyès ki koupab? 100 000 moun sa yo ki abone avèk Izo sou YouTube li. Si w vle chache yon koupab, e zanmi m yo, ki blan sa? Mwen sezi anpil. Wi, sa se premye fwa m ap fouye pye m nan zen ayisyen. Sa se premye fwa mwen kwè ke se fen fwa tou m ap fouye pye mwen nan sa ki pa regade m. Men sa fè m mal anpil. Misye pale sou Facebook. Misye pale sou Facebook ke li vle pran moun ki mennen plak pou Izo. Oh Ayiti, Ayiti, Ayiti kanpe Jezi. Ayiti kanpe paske Izo resevwa plak YouTube. Nou vle pran kiyès ki mennen, ki voye plak sa pou Izo. Men, e pa misye ki koupab non. Misye resevwa yon lajan pou li mennen plak pou Izo. E pa misye ki koupab. Koupab se 100 000 moun sa ki enskri sou YouTube Izo pou li ka resevwa plak sa. Pran 100 000 moun sa yo mete l nan prizon. Jan nou di la, oh, misye sa bizwen, merite prizon. Nou pral jwenn kiyès? Nou pral jwenn kiyès ki resevwa plak Izo pou mennen pou Izo? Nou pral mete l nan prizon. Men èske nou pa wè ke, èske nou pa wè ke se nou menm? E nou menm wi, nou menm ki koupab. Nou menm ki te bay plak pou Izo. Èske nou pa wè sa? Sa, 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 nou pa konprann sa? Ke se nou menm ki swiv video Izo, se nou menm ki swiv live Izo, se nou menm ki bay plak sa pou Izo, e nou menm ki fè l. genyen, nou ka di fidèl sa yo sou YouTube la? E pa vre? E pa fidèl? Lè yon moun enskri sou paj Izo, e pa fidèl Izo yo ye? Ebyen, mèsi zanmi m yo, mèsi pou kado, mèsi pou sipote live la. Eskize m pou mwen te fouye pye m kote pa pou mwen, kote pa regade m, ki se pale de sa. Men mwen tèlman sezi, mwen di non, ban m pale, ban m pale sa paske moun yo, yo vle konnen kiyès misye ki te mennen plak pou Izo. Men, poukisa nou pa vle konnen kiyès ki bay plak pou Izo pito? Kiyès ki bay plak pou Izo pito? Misye li mennen plak, men kiyès ki te bay plak pou Izo? E pa nou menm ankò ki ap gade video li sou YouTube? E pa nou menm ki te enskri sou paj Izo sou YouTube? E pa nou menm ki te bay plak pou Izo? Pwoblèm pa janm fini non. Nou vle pran misye ki mennen plak pou Izo. Poutan se nou menm ki koupab. Nou menm ki koupab. Mwen menm tou. Mwen menm tou m koupab tou. Mwen menm m koupab tou. M konn gade video Izo deja. M pa like non e m pa swiv li non. Men mwen konn wè l pou mwen konnen kiyès. Mwen konn gade video li, m konn e gade mizik li pou mwen konnen kiyès. Nou tout ansanm nou koupab. Nou tout ansanm nou koupab. Nou pa ka sezi avèk sa. Nou koupab. Wè pafwa moun la fè san li vle. Pafwa moun fè sa san li vle. Li vle konnen sa k pase, li vle konnen tripotay, epi li ale gade video, li ale swiv video. Men kounya, nou pa ka di misye ki mennen plak pou Izo, li menm li koupab de yon bagay. Non. Ann mete tèt nou ansanm, ann di nou menm nou koupab de Izo te resevwa plak li. E se nou menm nou panse nou pa koupab, ale sou YouTube Izo dezabone avèl tande. Anvan ou di ou menm ou pa koupab ale sou YouTube Izo dezabone avèl pou ka dim ou menm ou pa koupab. Mezanmi ann fini avèk zen Izo, ann fini avèk zen Izo. Kontinye pale de Izo. Oh oh kisa pou mwen pale de Izo la? Sa pa regade m ou konprann. Men jis mwen vle nou konprann ke misye ki te pote plak pou li li pa enpòtan. Se nou menm ki bay plak pou Izo e nou menm ki koupab. Wi li gen pati li gen pati ladanl, li gen pati ladanl tou men nou menm fòk nou wè, fòk nou gen konsyans ke se nou menm ki te bay plak li pou la pou li. E si w panse ou pa bay plak pou li ale dezabone avèl sou YouTube la anvan apre sa wap dim sa. Ann ale mes amours ann kòmanse live la mes amours chak grenn moun ki anba live la ki kapab banm yon ti fòs Sivouplee. Li pa janm fè live pòtigè. Li pa janm fè live pòtigè. Non map fè yon lòt profile kote map fè live pòtigè tande frèm. Nou tèlman rayim, nou tèlman pa vle wèm pale kreyòl la, map fè yon lòt paj kote map fè live pòtigè sèlman. Map kite nou anpè wi. Map kite nou anpè tande sa se yon pwomès ma fè pou nou. Map kite nou anpè vre wi. Nou pa vle wèm ankò ebyen map kite nou anpè. Jodia mwen te kòmanse live la mwen gen top 1 gen top 2 lakay la banm kontinye live la pou mwen ka remèt love la pou top 1 gen top 2. Map fè yon lòt paj kote ma pale potige sèlman map kite nou an repo. Mes amours pataje enfòmasyon sa pou tout zanmi nou ki viv Brezil pou tout fami nou ki viv Brezil mes amours pataje tout sa ki pase nan Brezil la kounya twazyèm bagay mwen gen pou mwen di nou nan live la twazyèm bagay gen yon lòt misye li ale lekòl. Li pa ka antre lekòl paske lekòl yo depi semèn sa ki pase yo gentan antre dan 7 lekòl Brezil la, lekòl kòmanse femen pòt pa kite moun antre. Misye ale lekòl, li pa ka antre lekòl. Sa li fè? Li pran yon zam, li ale yon lopital e li tire plizyè moun. Li tire plizyè moun, mwen poko gen enfòmasyon konbyen moun li touye. Men si w vle chache enfòmasyon sa, si w ap viv Brezil, ou vle chache enfòmasyon sa, ale sou Google, ale sou YouTube, ekri Ataques nas escolas, atak nan lekòl yo. Si w pa kwè nan sa m ap di, ale sou YouTube, chache. Depi w viv Brezil, ale chache enfòmasyon sa pou mwen, pou w ka wè. Si w pran bis zanmi m, si w pran bis pou ale travay, rete tou prè pòt bis la. Rete tou prè pòt bis la. Sa se te twazyèm enfòmasyon mwen bay nou, pa vre? Kounye a, katriyèm enfòmasyon m ap bay nou. Eskize m wi. Moun ki pa t Brezil la, moun ki pa t Brezil, ki pa konnen enfòmasyon sa, yo di konsa, o, ki ekip kaka sa fi a la di la konsa? Non, e pa yon ekip kaka, e verite wi. E verite sa m ap bay nou la. Katriyèm enfòmasyon. Katriyèm. Eske ou ka di m rezon ki koz tout bagay sa yo? Wi, m ka di ou ki rezon de tout bagay sa yo. Sa se yon jwèt. Tande non, sa se yon jwèt ki yon ekip moun fou fè sou rezo sosyo yo.